Zanmi, frè m ayisyen yo, konprann, m ap swete nou tout bòn ane. Anvan ke m kòmanse pale, konprann, bòn ane, konprann mwen, sante, pwosperite, onètete, malonètete, tout te onèt. Konprann mwen? Bon, jodi a m gen yon sijè ke m vle devlope avè nou la, se ke la fanm ayisyèn. Konprann? Ki pwoblèm ou jwenn kay la majorite fanm ayisyèn? Byen ke gen bonte yo, men yo gen pwoblèm yo tou. Ou gen twa ka fanm ayisyèn pa janm asepte ke yo antò. Konprann? Pou yo tout sa yo fè a se yo ki gen rezon. E yo toujou ap chache yon fason, yo toujou vle fè w wè kon fason sa yo fè a se yo ki gen rezon, ou menm se ou ki antò, se sa w fè a ki pa bon. Ou gen dwa vin jwenn ou gen fanm nan la, konprann, li soti, li pran lòt nèg sou ou, oubyen li kouche sou ou. Epi, l akize w, li di se ou k koz ke l kouche sou ou. Lè l ap pale avè w lòt nèg, li di wi, m se yon bon, wi, m se yon bon fanm, m konnen nèg mwen te pran, bon se misye ki fè m, ki pouse mwen, li fè m fè mal. Yo pa janm vle ba w verite. Yo toujou kache verite a. Espesyalman lè w renmen avè yo, yo konnen yo sot fè yon tenten. Yo fè yon tenten wi! Yo fè yon tenten, yo wè tenten an pa bon. Kounye a yo repliye, aprè y ap vin parèt figi yo devan w kòmsi tout est beau. Kòmsi tenten yo fè a sa e pa anyen, ou oblije asepte yo. Non! Medam ayisyèn yo, non! Li pa bon. Fò w ka an mezi pou jije tèt ou, fò w ka an mezi pou chita pou di tèt mwen! Kisa k pase? Men non, e pa tout moun, e pa tout fanm ki. Medam ayisyèn sa yo, e pa yo tout ki vle jije tèt yo, e pa yo tout ki vle chita pou yo pran konsyans de aksyon yo. Yo pran yo tout sa yo fè bon. Tout sa yo fè bon. Moun sa yo se son des adikte. Tout sa yo fè bon. Yo pa janm pran chans pou yo chita, pou yo reflechi, pou yo di kote yo pase. Ou wè yo nan relasyon sa, relasyon sa, yo kite nèg sa, yo pran sa. Bip, yo pa janm gen tan pou yo reflechi, pou yo chache pwòp tèt yo a lenteryè de yo menm. Yo toujou bezwen konprann mwen. Pou yo se yo ki pi bon. Pou yo, yo pa janm antò, yo pa janm fè erè. Men se a, damn! Medam ayisyèn sa yo se danje, danje, danje kapital. Ou menm jèn gason, ou jwenn moun konsa nan kò w, se kouri jete kò w. Ou pa gen tan pou moun konsa, ou pa gen tan pou yon fanm ki pa gen konsyans, ki pa janm ka chita pou reflechi. Yo pa janm reflechi. Tout sa yo fè, yo blame li sou do yon moun. Tout sa yo fè k pa bon, yo blame li sou yon moun ki fè yo fè l. Tout sa yo fè k pa bon. Yo p ap vòlè. Yo p ap vòlè. Men tout sa yo fè k pa bon. Ot ke sa, y ap di w se ou k koz, se ou k koz, e paske w pa ba yo afeksyon, e paske kisa sa, kisa sa. Bullshit. Konprann? So, 2014 la medam, fò n kòmanse, ayisyèn mwen yo, konprann mwen, fò n kòmanse ka jije tèt nou. Fò n kòmanse chita epi nou jije tèt nou, jije aksyon nou, pou nou wè èske nou pa ta ka fè yon bagay ki bokou mye ke sa. Èske n pa ta ka fè yon desizyon ki bokou mye ke sa. Konprann mwen? Pa fè yon erè pou w ap di yon moun se yon moun ki pouse w. Pa gen moun nan monn nan ki ka pouse w fè anyen si w pa asepte fè l. Tout sa ke w fè paske w te vle fè l. Pa di wi, se nèg la pa ba w afeksyon, nèg la kisa sa, kisa sa, kisa sa, kisa sa. Non! Sispann bay vye manti konsa. Konprann mwen, jije tèt nou, jije tèt nou, jije tèt nou. Pa di wi nèg la pa ban nèg la ki fè m fè tèl bagay. Non! Bann vòlè gramè. Bay verite.